Bonhomme. Mwen la wi. Kèt men. Yon bèl chans m rate la men. Bon sa granmoun sa pa mouri. Fuck man. Alò, genlè fèk pran lari. Ay di m, la m ap vin avè w, ou fè tout wout sa? Monchè, wi. E nan lakou sa m te di w m ap vini, monchè. Ah, e nan lakou sa? Di w la, mwen m ba w adrès la menn. Pèdi avè m menn. Monchè, m pa t konnen, menn, m pa t konnen. Vrèman. M pa t konn se Ki, ou m mande w ki ane machin nan, ou pa di m ki ane machin nan. Monchè, 2024, wi papa. 2024? Wi, wi. Tankou ou menm ou pa gen zanmi isit, non? Monchè, m pa gen zanmi la, non. Lè w annik parèt sot travay, ou konprann? Epi ou pa ka pa gen zanmi, ou pa ka pa gen zanmi, monchè. M pa gen zanmi, non, papa. Fò m gen nimewo pèsonèl ou menm. Oh. Enben, pa gen pwoblèm. Fò m gen nimewo pèsonèl ou, monchè. Enben, lè m rive la. Met nimewo mwen, met nimewo mwen. Enben, pa gen pwoblèm, non. Met nimewo mwen. Kenbe volan, kenbe volan, kenbe volan. Kenbe volan, frè m. M poko prè pou m mouri, frè m. Ou konprann? Talè w tande m mouri, lè w raple dyab k ap tiye m. Machin nan ti gaz, monchè. Apa sa se kanpe machin nan. Ann ale. Gen machin dèyè w menm. Ok, ou gentan met nimewo a? Yeah. Ok, frè m. Ok, man. Monchè, monchè, fò w ta prete m machin nan, papa. Monchè, men pa gen pwoblèm, non. Ou p ap ka prete m li? Non, pa gen pwoblèm, M ap rele w, monchè, m ap rele w. Enben, w ap ban m bri. M rive la, wi, m rive la. Ou mèt raze, ou mèt raze la. Ok, frè m, ban m raze. Ok, ou mèt raze la. Ou mèt raze la, frè m. Ok. Machin. Konbyen ou peye machin sa? Monchè, 70 000 dola. Oh, on gran nèg ou ye, mon. On gran nèg ou se on boujwa. Ebyen, m ale wi menm. Ebyen, ok, frè m. Ou ba on 50 dola sou pou lò, jere m. Monchè, pa gen la, non, gen lòt fwa. Ebyen, ok, ebyen, ok, frè m. Ebyen, ok. M ap rele w wi. Ok, frè m. Machin. Ah, ma. Alo. Yeah, men m rive nan, men m rive nan adrès la ou te di m nan, wi, man. Ebyen, ok, frè m, m ap tann ou, m ap tann ou. Ebyen, ok, frè m, m ap tann ou. Kèt, apatman sa bèl, man. Yo, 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 Mami Di, yo. Yo, frè m, sa k fèt, yo. Se vin gwo nèg, men. E ou, e ou. Ah, m pa kontan non, frè. Dat m di w mesi, e gad jis kilè ou chwazi ban m. Non, ou konn kòman isit ye, isit pa gen tan, men. Bokou n ap mache, n ap fè dòmi. Epi, e ou menm ki vin rete sa, w ap pase m nan betiz kot malèt ou. Monchè, m pa mache a malèt, bon, gad w ap bon mwen, mwen m fè malèt la. W ap di m konnen w. Hein? M konnen w. Sa k pase? Ok, kòm m santi peyi a chanje. Peyi a chanje, ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok, ok. Yo, kay la move, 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 kay la move. Men chanm mwen. Gade chanm mwen. Ay, chanm ou, wi. Chanm mwen. Ba, gade chanm gason, papa. Ay, men, dat m pa wè w, papa, talè. Talè la, papa. Ou konn ki entansyon, papa. Non, pa. Menm moun nan, frè m. Menm moun nan. Gran badman, G gason. Ok, bon bagay. Mete w chita la, frè. Fò n pale, bro. Nou pa kraze, man. Non, kay la bèl. Yo, non, anvan m chita, fò m ta pran yon bagay pou ou. Bro, m pa bwè anyen, mwen. M pa bwè anyen, man. Pou wout ou sot fè la, ou pa bwè anyen, man. Non, la. Mete w alèz, pa gen pwoblèm. Yo, kay la fre, man. Felisite w, man. Depi lontan w pwòp. Yo, respè. Depi lontan w pwòp. Antouka, papa, pandan m di w kwa la, fò w sipòte m, wi. Ou konnen m se nèg ki gen ti san salòp, mwen. Non, m pa sipòte m, sipòte m. Depi w salòp, pa antre nan chanm. Sipòte m, sipòte m, sipòte m, sipòte m. W ap fè sa, e frè m ou ye. Sipòte m. Yeah, man. Kòman, zòn nan bèl anpil, wi, man. Zòn nan bèl anpil. Tout moun di sa. Zòn nan bèl, man. Yo, man. Konstriksyon byen fèt, man. Bèl zòn, sa m sispèk se zòn sa, se zòn ki gen anpil gran nèg. E sa gen yon zòn rezidansyèl menm, yon seri tout la sa. Moun ak kòb, wi. Moun ak kòb. E la, e zòn sa, m. Se ou konnen gen yon ekip pòv. Yon ekip pòv, man. Si w vòlè yon bagay yon moun nan zòn sa, li pa ka konte plis ke 100 dola. Sa pa vin pale de vòlè tou, non. Non, m pa vòlè, m pa vòlè. Non, m vin la ba w ti kòb sou mwen tou, mwen pa fè sa. Yo, man, shit. Yo, e pou bagay fanm, kòman sa ye nan blòk la? M gentan konnen w t ap pale de sa. Wè fanm, men e sa k pa manke isi. Bèl fanm, fanm serye, fanm ak kòb, wi. Fanm ak kòb, wi? Yeah, men moun ki gen paran souvan yo, wi, man. Enkyèt, sa vle di la, tout ti fanm nan zòn nan, ou pa tcheke yo? Tankou wè fanm ki pi nòmal nan moman la, men fanm ki pi bèl la la, li gen papa l k ap bay pwoblèm, okenn nèg pa ka pwoche l. Sa k pase, kòman ou pa pwoche l? M ap flannen fanm sa, bro. Sa vle di ou frape tout lòt fanm yo sèl manzè ou pa ka frape? Sèl manzè, manzè difisil anpil nan sans sa. Wè sa, wè Bondye ou konn fè mirak. Wè depi wè gen youn ou pa ka frape, a di sa e madanm mwen li t ap ye Bondye ki fè fanm sa rete pou mwen. E pou mwen Ban m di w, ban m di w. Sa k pase, ban m kontwòl manzè. Tankou manzè, manzè pa soti souvan. Pou ta file l, fò ta pran yon dezèdtan nan chak jou pou ap tann lè l pral jete fatra, lè l ap fè yon ti soti pou kont li. Men papa a se nèg ki pou ap veye w nan fenèt. Papa a e nèg ki pou ap mache dèyè w pandan w ap mache san w pa konnen. Li parèt difisil anpil. Ban m kontwòl manzè. Wè, non, mèt ban m kontwòl. Bon, m di w menm, gen nimewo fanm sa l pa itil mwen. Pa gen difisil non, mèt ban m kontwòl manzè. Ban m kontwòl manzè. Ki jan w vle m ba w kontwòl li? Nan ki fason w pi alèz? Ban m nimewo manzè. Non, nan nimewo a, men sa m wè. Si m ba w nimewo l, li gen dwa gentan panse mwen ki ba w l paske mwen ki gen nimewo l. Pa, nimewo l pa yon bagay ki fasil pou jwenn li. Paske m di w fanm nan difisil, li pa nan gason bagay sa. Sa w di, sa w di, sa w di a sa, sa w di a sa. Li pa gen, manzè pa gen TikTok, li pa gen Instagram anyen. Li pa sou TikTok, pou nou ap pale. Ban m nan TikTok manzè. Ban m kòl frè m. Ban m wè manzè, ban m wè manzè. Pa ka vin nan zòn nan la pa gen fanm. Manzè se yon fanm ki rèd tou wi bro. Èske papa a gen kòb? Si papa a gen kòb, e papa a gen kòb monchè. Bon m di w zòn nan e moun ak kòb sèlman ki ret ladan l. Oh, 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 bèl ti sexy. Bèl ti sexy. Men fò m ta ba w Instagram. Lè w sexy, lè w sexy konsa, dous. Ou pa di w te konnen m. Lè w di m kòmsi m te konnen a, ou kraze deja. Ou wè m tou pa vin di pawòl la. Ou wè m tou pa vin di pawòl la. Ebyen sa ka tire m yo m soufri dèyè fanm nan konsa. Ban m pran non, m pral ekri l. M pral ekri l. Fò m ta ba w Instagram li. Instagram lan li pi reponn mesaj Instagram. Ban m Instagram li, ban m Instagram li, ban m Instagram li. Li pi fasil pou l reponn mesaj Instagram nan pi rapid, ban m Instagram li. TikTok la, TikTok la si moun pa abòne. Ou ka follow sou TikTok pou l wè l son moun k ap swiv, pou l wè l son moun k ap swiv li anpil epi la l ka pi. Pa enkyete w monchè. Ok, men Instagram la. Ok. Bèl fanm men. Fanm klas men. Pa enkyete w monchè. Pa enkyete w mwen. Cheri. Voilà. M kwè nan ou. Voilà, m tou la, m tou la, m tou la gon sali pou li la. Pa gen kou rate non, m kwè nan ou. M tou la gon sali pou li. Kiyès ki ekri m lan? Oh, Papi G nèg nen an. Kiyès sa? Hi sexy kòman w ye? Ou pa konn ki moun ki ekri w la non. So m santi ke wap pran nan ekri an ap pran twòp tan. E se pandan ke map fè yon patwouy sou Instagram nan la m gen 2 zan map swiv ou. M gen 2 zan map swiv ou la m pa wè 2 moun nan Instagram nan entènèt lan dizon ki enterese m ke ou. Se rezon sa k fè m bon premye sa m ta fè pou ou m pa ta renmen w refize m jis kite nimewo w pou mwen tanpri. Epitou map rele w pou nou ka pale. Please fè sa pou mwen. M pa vle w poze m twòp kesyon. Bon mesye a pa menm konnen m epi lap mande m nimewo m ala moun dirèk tou papa banm kiyès moun sa oh li pa mal non genlè map kite nimewo a pou li talè. Kòm li ta, pran dra, pran dra, mwen m dòmi la. Ban m jere w, ban m jere w. Poze w te fenk fèm. Nou pral kraze vil la la menm. Nou pral dòmi nan chanm gason papa. Oh, manzè gentan reponn mwen. Ayy! Bagay sa ap bay nan TV sa la. E pa wè wè pou met telefòn sa la. A pa telefòn ou gen kòd? Se pa anyen papa, se jis tout telefòn gen kòd. Telefòn ou gen kòd? Èske mwen menm k ap peye bil isi an, Telefòn mwen pa gen kòd. Telefòn pa w gen kòd. Poukisa tout bri sa? Ou peye entènèt isi an? Non papa. Ou peye kay isi an? Non papa. E 25 an w genyen wi. Pa panse w ka al fè sa w vle isi a non. An pou telefòn ou gen kòd? Sa w t ap di konsa la menm? M pa t ap di anyen, se jis yon videyo m t ap gade. Videyo, kibò w t ap gad videyo sa? Sou TikTok papa. TikTok menm? Mwen k ba w TikTok? Se pa anyen, se jis yon videyo m t ap gade. E pa TikTok kote moun ap souke bounda a? Non papa, se pa sa w panse a. Mezanmi wo! Bon, mele. Mezanmi, fò m ta rele, fò m rele konpè m ankò pou konpè m ede m nan bagay sa. Men kisa m fè? M pa fè anyen. Ou pa gen dwa gen kòd sou telefòn ou, mwen menm k ap peye telefòn, m pa gen kòd sou pa m nan. Sa sa vle di? Se 25 an ou genyen, yon timoun 25 an pa gen dwa nan tout libète sa. Se sa fè anpil moun pèdi lòt timoun yo nan lari a wi. Papa m pa ka jis gade yon videyo sou TikTok? Se yon pwoblèm? Gade, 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 gade zanno sou nen w. Kiyès ki te mennen w ki fè? Yon timoun tankou w, kote w ka lage nan bay, m pa vle moun lage pale m mal non. Papa se jis yon zanno wi. Jis yon zanno. Men sa w t ap di nan telefòn sa? M pa t ap pale nan telefòn, te jis, se yon videyo m ap gade ki fè m ap ri konsa. Se pa nan telefòn m t ap pale. Ki videyo ki ka fè w ri? Ou t ap gad Bicha? Ou pa, men petèt ou pa konnen papa, ou pa janm konnen. Gen plizyè komedyen. Ok. M al gade kiyès ki te genyen jodi a. M ap veye w tande. A fè yon chout. Boul la pase kite stad la. Epi y ap di l gwo jwè. Kiyès k ap rele m la? Oh. Hello? Hi, Madan Papi G. Papi G? Ah, oh, ok, ok, m wè kiyès. Oh, ça va? Ça va, mon amour, kòman w ye? Mwen byen, mèsi. E ou menm? Très bien, mon amour. Wow, madanm nan gon bèl vwa. Madanm ou menm? Oh. Yeah, oh, sa k pase? Bon, mwen la, mwen la, trankil. Wow, ou konnen gen moun, gen de bagay, ou konn anpil fwa lè w pa eseye, se lè sa ba yo, e lè sa w pran echèk. Ou konnen de konbyen tan m gen depi ke m ap swiv ou, m te toujou pè ekri w, w ap wè m follow w tout kote, m nan TikTok, m nan Facebook, m nan Instagram. Si w ap swiv w ap wè m menm kite mesaj pou ou nan Facebook, m kite mesaj nan TikTok pou ou tou men yo pa delivre malerezman. Ah bon? Poukisa w ap veye m konsa? Waw, m pap ba w manti, wè chak foto, chak foto w poste, premye moun ki pou kòmante, premye moun ki pou like se mwen. Veye swiv pou wè. Humm, tèt chaje. Ou wè sa? Bon, m pap ba w manti, ou vrèman, vrèman, vrèman atire m. Se te youn nan, m se te youn nan admiratè sekrè w yo. Men jodi a, erezman m pa sekrè ankò. Konsa menm? Ya. Waw. Antouka, m santi ke m te pran tan pou m te vin jwenn madanm mwen. Si papa m tande w. Papa w tande m, papa w, sa k pase papa w jalou? Yeah, papa m vrèman jalou hein, papa m strik. Waw, pa okipe, pa okipe misye. Se twòp bagay misye fè nan jenès li petèt ki ka koz li jalou konsa. E sa k pwouve m ke w vin fè yon bagay serye tou ou menm? Poko, poko di sa cheri. Ou konnen m t ap renmen rankontre w. Ah, papa m yon ti jan kenbe m dur men m pa pwomèt ou sa non men m ap fè efò kanmenm. Men m pa konnen, paske papa m, ya, men papa m pa kite m soti, so m ap gade kòman m ka jere sa, ok. Tout bagay se planifikasyon mon amour. Wi, imedyatman ke ou vle. Mon amour menm, ou prese. Pa di sa chérie, je suis ton mari. Mon mari, tèt chaje. Antouka, m ap gade kòman m ka jere sa, ok. M ap ekri w. Se t ap tout yon plezi pou mwen. M panse ke n ap pale plis, epi tou abitid youn nou, n ap konn lòt, epi tou m panse ke n ap wè, e ou p ap regrèt ditou ke ou rankontre m. Dakò, pa de sousi. Ya. Ok. Ok, Landy chérie. Dakò. Bòn jounen. Mèsi pou apèl la. Pa poukisa mèsi chérie, m fè devwa m. Ok. Ok, Papi G. Pa poukisa pa poukisa pa di m, poukisa ou pa ka trete m jan m trete w. Ah, n ap jere sa, n ap jere sa. Avan w ale m t ap renmen w fè yon ti bizou pou mwen. Oh, men se sa e pou mwen li vin jodi a. Ovwa, bizou. Bye. Se pa di pou di bizou a, w ap fè bizou a. Kot papa m ap soti? Ok, mwa. Non, m pa renmen jan mwen fè, fè yon son fè bizou a byen fè. On pwochèn fwa. Poukisa pwochèn fwa, mon amour? Sa k di w ke n ap nou gon pwochèn fwa, nou gon pwochèn okazyon? Papa m la, m ap eseye envite, m ap ekri w, ok? Cheri, fè bo a pou mwen, please. Ok papi G, bye bizou, mwa, mwa, mwa. Waw, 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 waw. M santi bouch ou dous, bouch la vrèman dous. Tèt chaje. Ok, ok, cheri, m ap text ou, n ap pale plis. Dakò. Epi, tout bagay ap jere, ok? Ok. I love you. Ok. Bye. Hey, gade yon mesye, oh, mesye a fèk rele m li gentan damou, gade zen, hey, kot papa m ap soti? Yo, oh, Kiyès ki mande la menm? M gentan bon, m gentan bon sou fanm nan la, a gentan tonbe de pa. W ap pèdi tan wi men. Bon, pa wè fanm nan men. M ap pèdi tan. Yo, sa pou lòt bagay avè l bro. Paske fanm nan l ap difisil pou wè l. Si l gen posiblite a papa l ap tounen yon espyon nan bouda w. Papa l ap tounen yon espyon nan. W ap wè nèg Pòtoprens sispèk. Gade pou wè, gade pou wè si manzè p ap tonbe. Te fè plis pase w. Te fè plis pase m? Te fè plis pase w. M di w fanm nan ap tonbe baz. Mwen dòmi m te konn dòmi nan telefòn li. Dòmi w te konn dòmi nan telefòn? Ebyen ok gason m. Mwen menm wi, sa k pase w, kisa w bezwen jere la? Yo, ou pa menm nan pral fò jere mwen la, men ou bizi men m ap kite w. Non, m gentan fin pale a manmzèl la. Tout bagay tout bagay gentan konkli jan pou n kwaze, tout bagay gentan konkli baz. Men fò w ta chanje look ou tou paske gon strik m pral fè avè w, fò w prepare w. Rad ou m ap mete, m ap mete rad ou menm. Oh, depi bon. Aha. Ah wè. Hey, gade ze. Kote m pran la? M sezi. E fanm ki ta renmen a mesye a? Piga mesye a panse m twò fasil non. Antouka, lè fini jan nèg sa rive sou mwen la, èske m te ka di l non? Hey! M mele kounya kòman m pral jere libète avèk papa m? Antouka, m ka jere sa. Kounya m jwenn pati a m tap chache a. Bon ki radòt non bay. Se mak sèlman pou m gade. Papa. Sa w genyen? M gon bagay m anvi pale avè w silvouplè. Talè, sa w di? Papa, ou wè m pral eksplike w sa la, sa ou menm anvi fè m plere. S on ti zanmi mwen genyen. Talè, talè, talè. Menm gòl sa m te rate a jis sa m kriye. Papa, men tande m non. Talè, sa w di? M gon ti zanmi m, li nan depresyon, li vrèman strese. Depresyon. Papa, sa w panse si m ta vin fè l pase jis wikenn lan avè m? Zanmi menm? Papa, on ti fi wi. Zanmi fi? Wi. Ki laj li? On jèn menm jan avè m, 24 an. On bon timoun li ye menm jan avè m. Oh non mwen, m pa, m pa, m pa nan bay fi avèk fi isi a men m pa fè fanm a fanm konfyans ankò. Lontan, lontan, lontan lè w tande a, m pral ka w, m pral ka w zanmi m, ou gade s on ti fi, s on ti fi. Kounye a s on ti fi sanble a ti gason. Nou fè lekòl ansanm wi papa. S on timoun menm jan avè m, nou fè etid nou ansanm. Li pa gen defo. Non, on bon timoun li ye. Papa, On bon tifi. Li tèlman nan strès, li menm di konsa, li ka li vle tiye tèt li. Oh, kote paran li? Paran l pa la, yo kite l nan kay la touswit. Oh. Silvouplè, papa. Men non, Si pa, si pa eseye ede papa, l ap tiye tèt li, wi. Non, non. La, la m ka konprann. Ann kite, ban m, ban m, ban m kanpe match. Li viv strès. Li viv depresyon tou. Li pa gen manje lakay li tou. Oh papa. Li gen manje men se pa sa ki nesesè la, li jis yon ti jan strese. Ou konnen se ti zanmi m si nou la n ap ka bay blag etc. So. Nan rele m pou m bay blag paske gen de seri de blag m wè n ap bay kounye a se pa blag menm blag lontan. Non papa se pa sa. Blag tifi a ti gason m pa ladan. M pwomèt ou. Men se yon tifi papa. Men blag tifi, tankou n ap pale de gason, non. Non, nou pa fè sa. M pwomèt ou sa, nou pa fè sa, silvouplè papa. Epi fò m ta retire kòd sou telefòn nou. N ap panse sou sa, n ap jere sa. Kilè l ap vini? Vandredi, si Dye vle. L ap vin vandredi. L ap vin vandredi, ou di. M mèt rele l, m mèt di l sa m te di l m ap pale a papa m avan. Ou konnen m pa ka jis On bèl timoun. Wi. Ah, ok. Epi se on bèl timoun, li ka. Mèsi, papa. Non, men li se on bèl timoun. Di papa w se on jèn gason tou, wi. Wè jan m jèn. Ok. Di papa w se on jèn gason. Ok, mèsi. Di granmoun nan, se nou de k pral pran swen li. M ap pote ti kafe pou li. Mèsi, wi, papa. Ou di se on bèl timoun. Wi. Se sa m ap ede w, men se sa on bèl timoun devan pòt la l ap rete. Ah, papa, e pa granmoun ou ye. Non, ki bagay. Antouka, mèsi. M ap pran swen li pou ou. Bon, ok. M ka gade match la? Ok, ou mèt gade. Enben, deplase w la non. Ay, mwen, m pa pe bagay sa nan tèt ou. Oh, gad papa. Ase, lè m ap gad match mwen, yo kòmsi m sou teren an. M ta m pe, lè gade kò la! Yo tiye kò la! E kò la, m nan on bèl timoun. L ap konn papa w. Lè l vini la wè m. Lè m vini m a wè l. Mete nou. Mezanmi. Fè gòl la! Fè gòl la! Fè gòl la! Mèsi, kòman w ye menm? Kay la vrèman bèl wi, Misty. Ah, mèsi. Fè kòmsi twa. Oh, non, papa w fè anpil efò. Mèsi. Mèsi. Papa, se ti zanmi m nan. Salut, papi. Ki, e la? Apa l gen bab? Men papa, se pou sa m te di li rele Babara. Se Barbara. Barbara. Non, non, sa se Barbara. Kòman l fè gen bab menm? Moun sa yo se lougawou yo ye. Fanm ki gen bab, ou pa jwe avè yo, yo manje timoun. Oh, e pa papa w k manke m dega? Non, pa enkyete w, papa, men konsa l ye. E pwoblèm, e pwoblèm gen lakay mwen, fè m vin lakay ou. Papi, sa w ap di la, ou sonje tout sa m te di w, poukisa w ap pale konsa, papa? Non, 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 non. Oh, non. Konsa pou m ta pran kou la? Non, men se pa, se pa, papa, se pa anyen. Nenpòt moun ka gen bab, men l se imen menm jan avè nou. Ah, sa w ap fè la, ann ale. Bienvenue a la casa Barbara. Oh. Merci, papa. Oh, Barbara. Mèt pase Barbara. Oh, papi a fè, papi a fè kè m sote. Non, mèt pase Non, pa enkyete w. Barbara. Oh, oh. Woy. Awa n mele. Mwen m panse, m panse m bon. M panse m bèl timoun. A Misty, w aji an malerèz. Ay di m vin lakay ou la men yon ti ji ou pa ofri m. Ah, pa enkyete w, nou ta fè yon ti dyalòg. M poko di w anyen, men m pral pran yon ti, w ap pran ti dlo oubyen ji? Ban m yon ti ji. Ok, pa enkyete w. M ap vini de. Pa bagay ki twò sikre non. Ah, pa enkyete w. Ay m pa vle fè sik. Pa okipe w. À tout à l'heure. Mèsi. Bal bon kòk a vre swè a vre Misty. Kraze m. Konpè! Ouh la Barbara! Barbara! Wi. Kòman w ye Barbara? Trè byen wi, gras a Dye. Barbara! Ki aktivite w Barbara? Nou la, nou la, nou n ap viv ti moman depresyon nou. Oh, oh, depresyon tou Barbara. Wi, ou konnen, ou konnen, ou konnen paran yo pa la, paran yo al Ayiti, yo te kite m nan kay la pou kont mwen. Men Barbara. M te jije l nesesè kòmsi pou m te jwenn yon kote pou m te pran. Paske m konn menm fè ide avèk swisid. Ah, yo di m sa, papa. Yo di m sa. Men papa w menm, se de gason, papa. Papa, papa, men jan w ap pale, ou fè m wont. Non, m konnen gen moun ki fèt konsa, papa. E gen, m te gon ti mennaj ki plen bab tou wi. Se youn konsa nan lekòl mwen tou, sa k fè kòmsi chak detanzantan m chanje lekòl, paske yo toujou ap fawouche m nan lekòl la. Oh, timoun yo toujou ap anmède w. Wè tankou, yè, se yon bagay kòmsi lè moun fawouche m sou li, sou bab mwen. Yo konn menm fè m gen ide tiye tèt mwen. Oh, li ba w depresyon. Mwen santi m pa moun. Barbara w rele? E m mèt annik koupe yo la, ou wè yo retounen menm jan ankò. E sa k rele Barbara? E konsa yo? Barbara. Ah, ok. Eben, bon, ban m fè ti gade w non, Barbara. Fon ti kanpe non, Barbara. Ou gen bèl fòm tou, Barbara. Oh, non. Nou pa ka gade vizaj la, de nos jours, vizaj tèlman pa konte. Kò a konte tou. Donk, ou konnen nou vin la, e pa pou sa, piga w panse a sa w panse a, non. Non, mwen menm. Poko nan bagay sa yo, non. Ban m tou di w, Barbara. Pitit fi m nan, sa fè l ka mennen w la paske m konnen tout zanmi l genyen se zanmi m. Si w konnen w pa vin zanmi m, ou mèt tou fout ou deyò la paske. Non, pa vini w panse w vin pran piyay, ou vin pran manje. Isi a e bil wi m peye. E, konpè, konnen, konpè! Ase m gen lòt zanmi m. Konpè! E, oh! Vini monchè! Nou gen aktivite nan kay la. Fanmi nan reyini? Fanmi reyini! Ala pwoblèm papa. Ay, ay, ay. Chita la, chita la. Se li menm Alababad la, se li menm ou di yo rele Alababad la? Wi, Alababad. Alababad oubyen Labara? Se, se, non, tankou se yon bèl timoun ki gen bab, se Bab Bara. Oh, ok, ok. Ebyen, fò ti avanse non, Babad. Fò ti avanse non, paske lè isit, lè nou chita avèk fanmi yo isit, apa l timid. Li timid, li poko sou fanm non. Li genlè renmen, li genlè, li ta sanble li renmen. M poko sou renmen. Babad? Babara? A se, oh, ou mèt pran Babara. E pa w wi. Sa vle di, kijan di w rele menm? Se, bon vrè non li se Babara. Paske se jenetikman palan, se sa li menm. Paske depi l koupe bab li, bab li retounen. Se yon bèl timoun. M gade li. Kanpe tèt ou, Baba. Baba, kanpe tèt ou. Baba, ou pa rete bèl, non? Non, kanpe. Wè la, wè la, wè la, la, m nan ti jan konfiz la, konpè. Men, depi m vin la, men Babara fout tèt li atè, jamè leve, non. Rete. Wè, enben, ban m di nou, e, kijan w rele menm, demwazèl? Sèt mwazèl, kòman w rele? Kòman w rele? Yeah. Men tenten. Gade, men papi di. Men, gade, men, gade. Yo pran pou, yo pran pou kana. Konpè, ban m di w. Se yon nèg nou t ap chache lontan. Misye pote tèt a li. Se li, e li menm di m ta bay manje a, wi. Non. Li bon? M pa la avè w non menm. Ok. Se li menm! Se Elik Papi di a wi, Elik nou bay manje a wi. Nou pral manje. Se pa se kote tèt a vini nan bon kondisyon. Nou pa malfektè pou granmesi non. Mwen, mwen, nou ba yo devan. Bon, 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 se ou rantre m nan malfektè monchè. Daprè ou menm la, Bara. Ou pran nou pou makak. Kisa w ap fè? Kijan w ap pran l? An 6 kreyòl oubyen e kòmsi n ap tou fè tout bagay la nèt? Non, tann, tann, tann. Kijan n ap, kijan w bezwen nou tiye w? Èske pann ou oubyen kòche w oubyen koupe tèt w de bout? Di w kòman w vle lanmò sa. Oubyen lage l Ayiti. Tankou mwen, ok, ok, m pa gen pwoblèm m gentan konnen m fè erè m pa dwe vin. Tankou mwen menm lè m ap mouri, tankou lè mwen menm lè m ap mouri, m ta vle renmen kòmsi men kòman m vle mouri. M vle kòmsi pou m ap mouri men tou m fouch!